Monchè, matant mwen, genlè gon bagay y ap manje chak swa yo pa ba nou. Monchè gason, depi avandyè m t ap di sa men, m kole di. Gade, avandyè m tande y ap manje yon bagay ki cho, ki cho. Genlè se kèk pate a ze. Monchè m pa konnen, men avandyè m te y ap di m li dous, li dous. Gen dous tou? Yon bagay dous y ap manje, yon bagay dous sa m pa konn kisa l ye. Yon bagay dous m te la di m li dous. Kèk ti bonbon, kèk ti bonbon siwo, kèk ti sirèt. M pa konnen, men bagay dous sa anndan, paske plizyè fwa m tande yo nan bagay dous sa. M ta fout al chache li, m ta manje tout. Ann al chache l. A men, ou konn sa m ap fè? M pral chache. W ap ret deyò a, veye matant mwen, men tonton m. Petèt ou konn moun sa yo, yo jan rèd. Ann ale, nou pral chache. Veye pou mwen, tande. Non, m ap veye, m ap veye. Ann ale. Si nou jwenn li, sa k cho a pou mwen. Di sa pou mwen, di sa pou mwen. Veye, veye. Veye, veye. Dous sa ka kèk ti bonbon siwo. Non, dous sa pou mwen, m pa konnen, dous sa pou mwen. Mwen m ap manje, si m ap kòmanse manje depi anndan. Dous sa pou mwen, dous sa pou mwen, wi sèlman. Wi, dous sa pou mwen, ka kèk ti bonbon siwo, mwen pate a ze l ye. Dous sa pou mwen. Dous sa pou mwen. Ba dous sa m te tonton m ap manje ansanm ak tonton m nan. N ap manje tout. Fò jwenn, m ta jwenn li. N ap jwenn, fò jwenn li jodi a. Manje tout. Sèl sa m ap veye, piga w manje tout mwen, mon sèl non, m ap veye w. Si m jwenn sa m ap manje, ba yon dous mwen. M ap veye. Pate a ze l ye. Pate a ze. Dous sa pou mwen, dous sa pou mwen. Veye wi. Dous sa pou mwen. M ap veye, m ap veye. Veye. M ap veye. Dous sa pou mwen. Ou jwenn pate a? Ah non, e pa pate. Ou jwenn li? Veye, e pa pate, m poko jwenn. Non, non, m ap veye, m ap veye. M ap veye. M poko jwenn, m ap chache. M ap veye. M ap veye, tande. Sa w ap veye a? Sa w ap veye? Sa w ap veye? Sa, sa, sa. Sa w ap veye? Sa w ap veye? Sa w ap veye a? Sa w ap veye? Sa w t ap chache? Sa w t ap chache? Sa w te bezwen ou menm? Sa w ap chache ou menm? Kisa w te bezwen an? Sa w ap bezwen? Sa w ap bezwen? Sa w ap bezwen? Sa w ap bezwen? Y ap chache bagay ki dous. Se sa k fè w wè m di, lè m di l konsa, fèmen bouch li leswa. Fèmen bouch li. M ap tann li, m ap tann li vini. M ap tann, ou wè, ou wè, ou wè, yo kraze kay la chache. Ou wè, ou wè, m ap tann li vini. M ap tann li vini. Nan gade, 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 nan plede, nan plede chache, y ap chache bagay dous. Se sa k fè m di w, ou wè lè m di fi an fèmen bouch li, lè m fèmen bouch li, lè m di w fèmen bouch ou, timoun sa yo pa timoun. Kounye a la, ou vini, chita la, chita la. Kounye a la wi, kounye a la wi. Non, non, fanm boukonnen. Kounye a la wi, timoun yo sot, m jwenn avèk yo la. Youn ap chèche bagay dous. Lòt ap chèche bagay, bagay, bagay dous. Lè m di w fèmen dan w leswa, timoun sa yo pa timoun, yo pa nan dòmi. M di w fèmen djòl ou. Kòman w di m konsa pou fè?